Ok Danisha. Paske wè mwen menm, sa k ap fèt lan, il fo ke m konnen. Pa gen pwoblèm. Pita. Ok? Oh Jezi, sa k ap pase konsa? Moun li genlè konn kèk bagay mezanmi. Epi w ap reve ti gason an derefize pran apèl ou, oh Jezi. Moun li genlè konn ti nèg la meprize m wi mesye. Jezi ede m silvouplè, ede m. Ok. Franchman, m pa konn sa bagay sa ye la non seyè. Kòman fè chak m rele l, li pa janm vle pran apèl lan. Bon m eseye ankò. Alo mon amour. Hello baby, kòman w ye chérie? Mwen anfòm wi bebe, men ou menm? Anfòm, anfòm. Mezanmi cheri dat mwen ap rele w la ou pa janm pran apèl nan. Poukisa w fè m sa? Ou pa konnen a chak fwa ke ou pa pran apèl, ou pa konn ki enpak sa fè sou mwen? Mwen deja okipe, sa k fè m pa t pran apèl ou. Men, e pa sèlman jodi an non. M mèt di prèske tout semèn sa ou pa janm pran apèl mwen non. Ah, pa pwoblèm. Bon m di w byen, tande, poukisa w pa janm pale m de sè w la w ap viv menm kote avè l la? Sè m nan? Men poukisa? Tout sa ke pou te konnen yo, m te di w yo deja. Sè m nan se yon moun ki kiryez anpil. Li toujou bezwen foure bouch li nan relasyon mwen ansanm avè w. Apre sa kisa m pa di w? Ok, men bon m di w si se sè w, m panse l enpòtan pou m konnen de li, men ou li pou l konnen de mwen tou, paske sa vrèman enpòtan. Ok, m konprann sa w di a bebe. Men le pwoblèm se ke m pa t panse ke bagay sa yo te sipoze okouran de yo. Ok, sa e bay Kòman? Men konnen paske se sè m ye. Kijan l rele? Li rele Monique. Monique, Monique. E kòmsi Monique lan, kòmsi se vrè non l oubyen se pa yon lòt ti sounon? Non, ou ka rele l Momo si w vle, men se Monique li rele. Poukisa? Poukisa w pa t janm pale m de li? Poukisa w pa t janm di m kòman l rele, bagay sa yo? Mwen pa t panse sa yo te enpòtan. Ah, sa w panse? Ban m di w byen cheri, wè lè w gon nèg nan vi w, tout sa yo enpòtan. Li sipoze konn non w, li sipoze konn fanmi w. So sa yo ekstrèmeman enpòtan pou m konnen. Ok cheri, wa va padone m, sa p ap repwodui ankò, ok? Tout sa ke w bezwen konnen apwopo de fanmi m, mwen prè pou m di w tout, ok? Sa p ap repwodui ankò. Ban m di w yon bagay Tanisha, jodi a m vle klè avè w, wè tout rele lè w konn ap pede rele m yo m pa konn vle pran apèl ou, paske m pap ba w manti, wè relasyon sa, m vle fè yon ti kanpe sou li, m vle pran yon ti poz nan relasyon sa, paske m prefere kanpe kounya olye de m jere pou m al fè w soufri, l ap bon ni pou mwen ni pou ou. Talè, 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 talè. Sa w di m la cheri, kòman poz la? Ou panse se sa k solisyon an? Poukisa n pa met tèt nou ansanm pou n jere ti pwoblèm sa? Nou kapab bebe, please! M pa anvi poz lan cheri, ou konnen m pa ka viv sanw ou deja. Bebe, bebe, ann repanse bagay yo ok? Ann repanse bagay yo, ann wè kòman n kapab jere ti pwoblèm sa. Men koze pran poz la, m pa ladann, m pa kapab. M pap ka dijere sa non. Sa ka bon ni pou mwen ni pou ou, pa pou al soufri pi devan, epi tou pou m al gade w k ap soufri sou pwòp konsyans mwen. So, m deside mete fen nan sa, e l ap bon ni pou mwen ni pou ou, ok? Men poukisa se sa w chwazi bebe? Poukisa se sa w chwazi? Poukisa w fè m mal sa la? Bon, cheri, m ap. fè sa ou jwenn nan, sa ka bon ni pou mwen ni pou ou, se nou ki vle fè. Non, non, sa pa bon mwen. Sensèman, sa pa bon. M pap kapab. M pap kapab, bebe, m pap kapab. Donk, kounye a la, ou wè li se yon move bagay, pi devan li gen dwa pi mal, li ka gen dwa non la pi mal, so, li enpòtan pou tou met fen kounye a. E dayè pran apèl la, ok, n ap pale. Non, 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 silvouplè, pa rakwoche, pa rakwoche. Jezi. Kisa m fè, kisa m fè, kisa m fè, kisa m fè, kisa m fè? Kòman cheve w fè rèd konsa hein? Titi a. Ou janti wi jodi a. W ap penyen tèt poupe a. Li bèl menm jan ansanm avè w. Sa t ap pase la Tanisha? Si se yon bagay ou vin di m, tou konnen m pa dispoze. M wè w janti anpil. Junie, m ap mande w padon pou fason ke m te pale ansanm avè w avan yè la. Paske m pa t sipoze pale ansanm avè w. Men ou konnen m te sou chòk. Donk, lè w sou emosyon, gen de bagay ke w fè, ou pa menm rann kont, se annapre w ap vin reflechi, w ap wè ke w pa t sipoze fè sa. Donk, w ap eskize m paske m te aji pa emosyon. E sa k fè m te aji konsa ansanm avè w. Men w konnen se grann sè w m ye, m pa t ap janm fè w sa m te fè w yo an eksprè. Ou mèt kenbe ekskiz ou yo pou ou. Ou wè pou jiskisi kouman fè m mal. Ou vin fè m dous, apre sa pou w ka met men anba kabann mwen ankò. Sista, pa panse negatif, ok? Ou konn se sèlman ou menm m genyen pou m rakonte ti koze m. Gen de bagay ke m pap ka pale devan moun ni pou m rakonte moun ni. Se kote w pou m vini. Si w wè se koze ou vin rakonte m la, ou pa menm bezwen pran chans paske m pap tande w. M pap tande w. Pou sa w fè m avan yè, m pap tande w. Mwen konn di m pa fè an eksprè. Non. Non, si w konnen se pale w vin pale avè m nan, ou pa bezwen menm pran chans. M pap tande w, ok? M pap tande w. Pa vin deranje m tou dayè. Kisa pou m fè pou w kapab tande m, pou w padone m? Kòman w santi w pou w ap viv ansanm avèk grann sè w konsa nan kay lan? Hein? Pou m apwoche kote w, m ap adrese w lapawòl pou se konsa w ap pran m, Junie? Tanisha, m pa bezwen tande pawòl lanmou w. Antrav ou ye. Antrav ou ye. M pa bezwen tande anyen nan mou w. Dèfwa w pa konn fè yon bagay an apre w regrèt? Non. M toujou reflechi anvan m fè yon seri de bagay mwen menm. Sè m antrave wi, m bezwen pou m pale ansanm avè w wi. Tanisha, m pa bezwen tande anyen, m pa bezwen konn anyen. Ou wè lè w anvi, lè w gen pawòl ou anvi di, ou konn kisa pou fè? M ap ba w yon bon ti konsèy. Antre nan twalèt la, fèmen pòt la, chita sou bouch twalèt la, pale. Lè w fini flòch li epi w a santi w soulaje. Se pou mwen menm ou pa bezwen met espwa w sou mwen. Junie! M pa konprann ou. Se pa paske w wè m vin rabese m devan w lan la, pou konnen w ka di m nenpòt bagay. M pap pran l nan men w. Sonje ke m pi gran pase w e m pi gran nèt, m pap janm pi piti pase w. Konn kòman w ap pale ansanm avè m. Sista, tande m non. Tanisha, ou vle m leve bò la? Sa vle di w pap tande m vre? M pap tande w Tanisha, m pa bezwen al vin fè bagay, vin fè w met men anba kou m. E konsa m te chita m te tande w avan yè. Junie, jan m wè bagay yo ye la, m genlè m ap reziyen m met Monique okouran wi. Sa w panse? Ou pa panse sa yon bòn ide li ye pou m. Tanisha, w konn kisa m panse? M panse pou w leve pou w antre pou w ban m lapè m, ok? Pou w ban m lapè m. Konsa w chwazi lapè m Junie? Junie wi. Tanisha kite m anrepo m non. E pa anyen w gen la non, genlè bagay yo rèd pou ou. Bagay yo kòmanse cho pou li, kounya l bezwen pale, kounya w bezwen met Monique alèz, depi dat sa poukisa w pat met Monique alèz? Humm, se kou n tonbe nan won pou nou konn yon seri de bagay. Hello. Ou m t ap veye la wi. Sa w gen ou t ap veye m nan? Èske w konnen m rele moun nan m pa jwenn li? Moun nan? Wi, moun nan. Ki moun sa m pa raple m non. Ou pa raple w? Non, fè m sonje, Tanisha, ou konnen dèfwa m konn bliye tou. Mennaj mwen an. Ah! Pa di m se mennaj ou an w ap trete moun nan, moun nan. Kòman moun nan? Kote w jwenn mòd ekspresyon sa a? Ah, sista, se pa nan okenn sans mwen fè l, ok? Nan ki sans? Se paske nou t ap pale de li, epi m panse depi m di w moun nan, ou t ap gentan wè de kiyès m t ap pale. Men m pa konprann kòman fè w pa jwenn li yè, sa k pase? Li gon pwoblèm? Pale non Tanisha, ak kisa w panse konsa? Kòman w pa jwenn li an? Ou pa rele l? Èske se yon pwoblèm li genyen? Sista. Pa non. Sensèman, m pa wè kòman pou m di w sa. Li mouri? Li fè aksidan? Non, se pa sa yo. Ah, ok. Èske w konnen sa gen plis pase yon semèn depi m ap pede rele l, li pa janm pran apèl mwen? Bon fout, sa pi rèd atò. M pa t vle di w sa paske m te yon jan wont. Se sa k fè wè lè w t ap kesyone m nan, m t ap pase pa tout chemen sa yo. M pa t vle vin dwat paske m pa t vle w pran sa mal. Tanisha, bon, wè istwa sa w ap eksplike m nan la a? Pou m ta konprann li, genlè il faut que w ta met yon diksyonè devan m epi m ta konprann pi byen. Ou te yon jan wont, ou pa t vle eksplike m. Paske prèske chak jou, plizyè fwa, m rele w, m ap mande w yon sèl bagay. Tanisha, kòman w ye ansanm avèk mennaj ou an? Kisa k pase? Kòman relasyon an ye? Mwen menm m pa egare, oke? M pa egare, gen de bagay k ap pase devan je m, m konprann yo. Ou di mwen tout bagay oke, tout bagay anfòm. Men lè ke ou wont mwen, ou pa t vle pale avè m nan. Ou gen yon lòt moun ke lè w gen pwoblèm pou eksplike? Non, non, m pa gen lòt moun. Men ou konnen w pi gran, m panse ke si m al di w sa, ou te kapab pran sa mal, ou te kapab joure m, ou te kapab di sa k fè ou pa t vle nou nan renmen kounye a. E m pa sipòte a chak fwa lè w ap fè repetisyon sa ansanm avè m paske. Poukisa pou ke m ta pral joure w? Hein? M ta pral joure w dèske w gen pwoblèm avèk mennaj ou? M pa konnen nan relasyon gen tout bagay sa yo? Ou panse poutèt sa ke m ta pral joure w? E m mete w alèz. M di w Tanisha, nenpòt sa k ap pase ki pa fè w plezi, mwen menm mwen toujou la, eksplike m pou m ka konprann. Mwen menm sa k pa mache an, sa k mal pase an, si ke se yon bagay ke m ka di nan sa, m ap di l. Ou rete la w pa janm di m anyen, a chak fwa m ap poze w kesyon, ou di m wi sa va sista, tout bagay oke. Se sa k fè dènyèman m t ap pale ansanm avè w, m te di w oke, pinga! Aprè sa m pral vin tande sesi te sesi, sela te sela. Kounye a se sa m ap viv la. Hein? Men vwala. Kisa w gen avè l? Poukisa menm? Poukisa w rele l pou l pa reponn apèl ou? Fè l yon bagay ki pa bon, se sa? M pa fè anyen ansanm avè l, li just rete li chanje ansanm avè m. Men sa k pase? M pa konnen, chak rele m rele sou telefòn nan, Pa di m sa, Tanisha. Dèfwa li refize apèl lan, li inyore, li voye l ale, dèfwa li pa pran ditou, dèfwa m rele li fèmen telefòn li nèt. Franchman, m pa konn sa m fè. Tanisha gen yon bagay, mete m alèz di m sa k pase a, sa k genyen? Pa gen anyen Momo. Tanisha? Ok. Le problème c'est que mennaj mwen ap twonpe m. Ah bon? E fi sa ke l genyen an, se yon moun pwòch mwen li ye. Poko poko talè wi talè. Wi, sa k pase m la? Repete sa w ap di a pou mwen ankò. Mennaj ou an ap twonpe w, kidonk li gen yon lòt fi. Ou vle di m fi sa l genyen an, se yon moun ki pwòch ou? Mwen menm? Junie? M pa konnen, m pa konnen, mwen pa kwè, m pa kwè. Ebyen Tanisha, ki, daprè sa m ap aprann, m vle konprann, ta sanble w gon zanmi w konn ap eksplike bagay ou menm avèk mennaj ou. Non. Pa di m, hey Tanisha, Non. Tanisha, Tanisha, mete w klè ansanm avè m. Ou gen yon zanmi ke w konn pale de mennaj ou, pa vre? Non. Kòman fè pou mennaj ou gen yon fi l ap twonpe w avè l se yon moun pwòch ou a? Kote w jwenn pawòl sa? Misye ki eksplike w bagay sa yo, li menm ki mete w alèz li di w tout bagay, kòman w fè konnen menm? Sa li gen foli biza. Men kòman w fè konn bagay sa w vin di m nan la? Daprè ou, ou panse l t ap janm vin devan m pou l di sa? Ban m eksplike w. Ou sonje ke m te di w depi moun ap ban m manti, m ap fasil pou m konnen, pa vre? Ebyen, yon jou swa, pandan ke m kouche m ap dòmi, mwen wè yon dam ki tou de nwa ki parèt devan m. Epi li just eksplike m sa konsa. Men l pa di m kiyès. Men l pa di m kiyès ki mennaj. Jezi Mari Jozèf. Men sèlman just di m, misye se yon lòt fanm li genyen, men fanm sa se yon moun ki pwòch ansanm avè m li ye. Men Tanisha, se yon moun ki sèvi? Petèt m pa konnen, kòm dèfwa. M pa konnen Bondye m ap priye. Ou dòmi, ou wè yon dam tou de nwa ki parèt devan w, li fè w konnen ke mennaj ou. Waw! Sa tèlman fè m mal. Dèfwa m di m gade. Tanisha, ou konn sa k pase? Ou pa bezwen vin kriye la. Ou wè depi avan, si ke ou pa t nan manti ansanm avè m, ou te konn mete m alèz, ou pa t ap gentan rive pi lwen ke sa toujou. Ok. Ou konn sa k pase? Mwen menm, kòm ou rele l, li pa pran apèl lan, li gen dwa pa vle pale ansanm avè w, menm lè m poko konnen vrèman kisa pwoblèm lan ye. Mwen menm, kòm li pa konn nimewo m, ban m nimewo l, mwen menm m ap rele l. Ekri nimewo an pou mwen.